Mèsi cheri. Mwen chita ou sonb wi la. Ou konnen, m ap distrè m nan televizyon an la. Ah ok, w ap gade yon ti televizyon la. Wi. Sa k pase menm? M pral wè vwazen, ou konnen m pa ka pran lari, m pa ka fè lwen. Ah ok. M gen vwazen Tcholo la, pè Tcholo. M pral lakay li la, m pral fon ti pale avè l, m pral wè l. Ebyen salye l pou mwen. Ebyen ok, men pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Ebyen ok cheri, m ap vini talè. Dakò. Gèt! Fò m fon soti la wi, paske la m chita lontan nan kay la la. Ayy Bondye! Fò m met kò m deyò la paske m te pran randevou yon zanmi. Fò m al wè kote misye ye wi. Ou konprann? Fò m al wè kote misye ye paske m ret nan kay sa twòp. M nan kay la twòp la. E! Se kiyès? Oh! Chova? Kòman w ye la, pè Tcholo? Kòman nou ye menm? Ah, pè a, ou konnen, monchè, sa fè lontan m pa wè w, pè a. M di, ban m vin wè w, ou konnen. Chita nou. Paske, e soti m t ap soti lè m al soti la a, wi. E vre? Wi. Ou mèt fon ti chita, pè a. Ah, ou mèt chita, paske m t ap fon rive kay pastè Sovè. Ok, ok. Ou konprann? Paske misye gen kèk jou m pa wè misye. Oh, enben, pè a, m demache a bon pye. Ah, monchè, ou manke pa wè m. Sa w konnen k pase la, pè a? Yon ti konsèy m vin mande w. Monchè, ou konnen nèg jèn ti gason, nèg ap fè jèn jan. Pè a, m gen yon ti fanm deyò, pè a. Yon ti fanm deyò? Kòman sa? Pè a, m oblije di w sa, m pa ka kache w. Ou konnen m gen madanm mwen, men m pa t janm di ti fanm deyò a ke m te gen madanm. Ouff mezanmi Depi lotrejou m pa janm tande Djoba mezanmi li pa janm ekri mwen E sa l dwe genyen menm? Ou konnen kounye a la pè a, m vin an karantèn m pa ka al travay pè a. Kounye a la, m pa ka wè ti fanm deyò a e l ap plede rele m pè a. Kounye a pye m mare la. M tèlman santi m jennen lakay li, madanm nan ap met kontwòl sou mwen. Kounye a m oblije di l m ap fè yon deplase m pral kay vwazen pè Tcholo. Ou konprann? Pou m ka pran yon ti souf paske madanm nan tèlman ap met kontwòl sou mwen nan kay la, m di a ban m vin pran yon ti souf. Monchè, Joba, fò m di w yon bagay. Ou wè nan vi sa a, yon nèg nan vi a, ou dwe fidèl. Paske ban m di w, si w pa fidèl, w ap chaje pwoblèm wi. Tande pè a. Nou te koute. Èske w pa santi, bon gade, lè w ret lakay ou, èske w santi w alèz? Wè, pa egzanp, wè men menm, wè madanm a m, wè telefòn mwen, li toujou nan men m. Èske w pa wè w gon ti pwoblèm rale mennen vini, telefòn ou pa, telefòn ou se, ou pa konn kote pou met telefòn nan? E kache pou w vle kache telefòn nan? Tandiske si w te fidèl a madanm ou pa t ap gen pwoblèm non. Bon, si w al chache nan fanm deyò, Joba. M pa konn sa l genyen, m pa konnen se pou karantèn nan k fè l pa sòti. Menm si w pa sòti, menm yon ti mesaj moun nan ta kite pou mwen. Oh oh, m pa konprann li non. Pou jan misye t ap pale byen avè m, li renmen m. Epi tou li te montre m li pa ka viv san mwen. Epi l fè tout jou sa yo m pa janm tande l. Oh oh, m pa konprann li. Pè a, sa w di a se yon bèl bagay ou di, yon bèl konsèy ou ban m la vre, men pè a reflechi w byen pè a. Si tout gason ta di y ap fidèl pè a, sa w wè, gon pakèt fanm ki t ap rete pou kont yo ki pa t ap jwenn nèg wi, ki pa t ap jwenn mari wi, sa w wè pè a. Men, m tande gon bagay ki di, Joba, lè w gade gen plis fi ke gason. Vwala. M konprann sa. Men, kite pou lòt yo, paske ou, m konnen ke m te toujou konn ap pale avè w, ou fèt pou egzanplè. Ou pa ka ap chita men ap grennen ti, menm jan ou wè ti fanm sa a w al pran la a. Bon, e si madanm ou fè menm jan an? Ou wè madanm ou chwazi l fidèl avè w, ou konn sa m ap di w? Donk, fò w fidèl a madanm ou, w ap santi w ere, gason pa m. Ebyen, oke, pè a. Ah, Joba, gen bagay w ap fè, papa. Ah, m p ap dakò bagay sa a, non. Ebyen, bon, ebyen, pè a, m p ap tèlman rete, non, paske m pa vle pou madanm nan konnen sispèk mwen, m pa vle panse ke se ka yon fi m ale. Ya, ya. Men, Joba, m ta renmen wè madanm ou, m ta renmen ke aranje w pou wè si w kapab flush youn nan medam yo. Se sa m pral fè la. Paske ou pa ka kraze, ou pa ka mete madanm ou an karantèn non pou lòt ti fanm nan. E lòt ti fanm nan pou an karantèn wi. Donk, m konnen si w nèg ou yon bout pou w fè bagay yo. Men kounya la mwen w deraye kounya la. W ap swiv lòt vakabon deyò yo. Ah! Joba, aranje w. Men tout menm pè a, bon, m p ap rete non, men pa gen pwoblèm non. Pè a, ebyen, jan m te di w la, m ap swiv konsèy ou yo, si w wè sa e fanm. Aranje bagay yo, Joba. Fanm deyò ap mele. Non monchè, fanm deyò ka pa an karantèn monchè. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm pè a, ebyen. Pa gen danje non, men. Pè a, m ap rete non. Mwen menm m p ap, men sòti m pral sòti, m te di w m pral Kapasè Sovè. Ah, ebyen, n ap tou sòti. N ap tou sòti ansanm. Ah, ebyen, si w wè sa, pè a, e fanm deyò ap mele. Ah, monchè, Joba. Mesye, gen pwoblèm, mesye, gad yon traka, mesye. M pa ka sòti, wè kaponnen ki gen de fanm. Kounya gade la mwen an karantèn, m pa ka pran lari. Epi madanm nan la l ap kontwole m. E m pa t di lòt ti fanm nan si m te gen madanm. E m pa ka al wè li la, l ap plede ekri m voye mesaj ban mwen, e m pa ka pran telefòn nan, telefòn nan ap sone. M pa ka pran apèl la. Kèt mesye sa m pral fè la. Men yon mesaj ki pi piti moun nan pa ban mwen. Fò m ta rele l wi. M ap rele l. Paske mwen, mwen anvi tande l mwen menm. Li menm li gen dwa pa anvi tande m, mwen mwen anvi tande l. Fò m ta ba l yon apèl wi. Ok. Men l ap sone. Oh. Tèt chaje. Apa m rele l m pa jwenn li. Oh, Stéphanie ki ekri m la mesye. M pa kwè se yon bagay li ka genyen. Sa m ta fè la? M ta kite yon mesaj pou li? Bonswa cheri, kòman w ye, ou anfòm? Apa m pa janm tande w. Depi lotrejou m pa janm tande w, ou pa janm vin wè m ankò cheri, ou konnen m pa ka viv sanw ou. Pou jan w te di m ou pa ka viv san mwen epi w fè tout jou sa yo m pa janm tande w, ou pa janm rele m. M pa t janm panse sa non. M kite ti mesaj sa pou ou, lè w fin tande l, epi wa rele m tande cheri, m ap tann ou pou w rele m paske mwen anvi tande w e m anvi wè w oke. Ok, lè l fin wè mesaj sa a, m panse l ap gen yon kè sansib, l ap rele m kanmenm. Gad sa m ta fè la piga piga mwen piga l sòti non mesye sa m ta fè la m ta antre nan banyò ban m tande sa l di m la. Bonswa cheri kòman w ye ou anfòm apa m pa janm tande w depi lotrejou m pa janm tande w ou pa janm vin wè m ankò cheri ou konnen m pa ka viv sanw pou jan w te di m ou pa ka viv san mwen epi w fè tout jou sa yo m pa janm tande w ou pa janm rele m m pa t janm panse sa non m kite ti mesaj sa pou ou lè w fin tande l epi wa rele m tande cheri m ap tann ou pou w rele m paske mwen anvi tande w e m anvi wè w ok. Mesye tèt chaje mesye Hey bon sa m pral fè la waw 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 m pa vle pou madanm mwen li anndan chanm nan m pa vle pou l tande sa m ta fè la m ta antre nan twalèt la m al voye yon mesaj pou li sa pou m ta fè la. Sèjousi m pa konprann misye menm. E fò m met fò m met kontwòl sou li wi. Bay tout afè l la an kachèt, telefòn li konn atè, bay karantèn sa la fè m gen kontwòl li byen. Oh! Kounya se an kachèt l ap pran telefòn mwen. Kòm m wè l al dòmi la, ban m veye l m al pran telefòn nan anndan m al gad kisa l ap fè. Oh, kote mesye sa menm? Sa pa janm chita la? Joba? Cheri, m nan twalèt la. Sa w ap regle anndan twalèt la la menm? An, m ap vin la cheri, yon ti pipi m t ap fè wi. Kounye a tout jounen nan twalèt. Ah cheri, kòman tout jounen nan twalèt la? E sa m pa renmen avè w la, ou toujou gon yon bagay jalouzi ke w ap fè. Ou konprann? Ou konnen mwen renmen avè w, ou konnen se sèl ou menm m genyen, ou konnen m pa ka gen lòt moun sou ou. Ou konnen pou jan ke m ap viv ansanm avè w, dayè ou wè, ou pa janm jwenn ankenn erè de mwen menm. Kounye a, menm dòmi w ap dòmi telefòn nan anba tèt ou li ye. Ah cheri, kòman sa? Bon, m ka met telefòn nan anba tèt mwen, m pa kwè sa yon pwoblèm non. Ou konprann? Bon, kòm mwen Djo pa te kite mesaj sou mwen. M ap rele li pou m tande sa l ap di. Ok. Enben sa k ap, wè ze k ap fri a m ap konnen l kanmenm. Fò m pran sant li. Dodo, e sa m pa renmen avè w. M di w kite jalouzi. Ou konprann? W ap pale de zen, kisa k pral gen? Enben, ok, m ap swiv. Bon, jan ke nou alèz la, m pa, depi lè nou ansanm, menm yon ti jalouzi m pa janm fè w fè. Ou konprann? M toujou viv byen ansanm avè w. Men telefòn ou kounya sèjou si w kenbe l sou kle. Ah cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, e pa anyen. E pa telefòn nan la, ou konprann? E pa anyen cheri, ou konprann? Telefòn mwen la, telefòn mwen telefòn ou li ye, ou ka sèvi avè l jan w vle. Men l pa t konn nan pòch ou non, e sou tab la ou te konn lage l la. Oh, m gon apèl. Oh, marenn kenkenn wi. E pran non. Alo cheri kòman w ye? Pa pi mal non. Oh m pa janm tande w. Mwen la cheri. Kòman w ye sa k regle menm? Oh. A marenn kenkenn m ap pale la wi. M pa kwè. Pase m telefòn nan. Oh. M poko janm sezi konsa mezanmi. Oh oh. Li la banm tande. Alo? Oh! Manmi, sa pa vwa marenn mwen non. Oh, kiyès moun sa? Oh. M pa konprann. Pase m telefòn nan. Retire kòl la pou sa pa vole sou ou. M pa konprann. An! M poko janm sezi konsa non. Apa Djo pa te gen madanm? Hehe m poko janm sezi yon bagay konsa. Oh oh! Nèg la manke rete kè m wi. Li di m li pa gen madanm menm mennaj li pa genyen. Epi men m rele l nan telefòn kounye a se madanm li di l ba l telefòn ak ki moun l ap pale. Hey! Nan kisa m pran la? Gad yon koze mezanmi. Oh oh! Oh! M sezi. M pa jwenn anyen pou m di Joba ankò. M pa jwenn anyen anyen pou m di l non. Kiyès moun ki ou fè ki gen pale avè l nan telefòn nan la? Marenn li. Kisa? Hein? Oh! Wè jan w rete bouch mwen? Pa gen istwa.